ki pou lave chak maladi ki la, Bondye m nan. Chak moun ki vini grangou la, Papa cheri m nan. Ke dlo sa kapab travèse nou, Bondye fidèl mwen an. E nou va ale beni e sanktifye o non de Jezi. Tanpri souple, Bondye, pa kite l pale paske l konn pale deja. Men ba l pawòl tou nèf, Papa cheri m nan, pou nou menm k ap ranmase, pou nou k ap jwenn pou lavi espirityèl nou. Pa kite l pale, Senyè, nan li menm paske l konn pale deja. Men tanpri souple, aprann li pandan l kanpe a, Senyè. Sèvi ak bouch li, sèvi ak panse l, sèvi avèk men l, sèvi avèk tout li menm, Senyè Bondye m nan, pou l kapab jwenn pi plis, Papa cheri, pou l kapab bay pèp ou a, Bondye fidèl mwen an. Tanpri souple. Tanpri, Dieu admirable, Dieu sauveur, mache moute desann. Nou kondane yo o non de Jezi. Yo pa gen plas yo nan asanble a. Se pou tout moun chita an silans o non de Jezi. Espri monte desann nan, se pou chèche wout ou, pa gen plas ou nan asanble a. O non de Jezi. Se pou tout moun chita pou nou tande e pou nou jwenn an patikilye Senyè. Nou grangou, nanm nou swaf. N ap tann ou, pawòl nou nan bouch ou, Senyè. Nou vle ke w itilize sèvitè w la tankou yon veso, Bondye. W ap mete nan li e li menm l ap ranvèse ba nou, souple, Bondye m nan. E chak moun, Papa cheri m nan, n a jwenn selon maladi pa nou. Chak moun gen yon bagay diferan. Chak moun gen yon nesesite diferan. Chak moun vin chèche yon bagay diferan. Chak moun, Papa cheri m nan, bezwen yon medikaman diferan. Tout moun pa gen menm maladi, Senyè. Gen nan nou ki gen lafyèv, se yon medikaman, men nou bezwen, Senyè, ki pou geri lafyèv sa nan lavi nou, Bondye. Tanpri, Wa dè wa, Senyè dè senyè. Men pitit ou pral kanpe. Li pa gen pawòl, li pa gen langaj, li pa konn pale, Senyè. Men selon jan w ap ranpli l, l ap genyen plis davantaj pou l bay. Tanpri souple, Bondye m nan, nou di w mèsi paske w tande rèl nou, tande kri nou yo deja. Mèsi, Senyè. Nou pa priye w nan kalite moun ki bon, ni ki jis, ni ki fidèl. Nou priye w o non de Jezi Kris. À Dieu soit la gloire, l'honneur, louange au siècle des siècles. Amen. Frape men w, frape men w pou Seigneur. Gloire à Jésus. Alléluia. Alléluia. Gloire à Jésus. Béni soit l'Éternel. Béni soit notre Rédempteur. La voix dit, Seigneur m'appelle, prends ta croix et viens, suis-moi. Je réponds, Sauveur fidèle, me voici, je suis à toi. Jusqu'au bout, je vais te suivre. Dans les bons et les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. Chemin du Calvaire est tout droit et périlleux. C'est un chemin solitaire, difficile et ténébreux. Jusqu'au bout, je vais te suivre dans les bons et les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. qui te sert comme le savon contre m'a jugé. On dirait l'injure même, mais Jésus les aime jusqu'au bout. Je vais te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. Jésus, donne grâce de gloire pour le suivre pas à pas. Avec lui, joie et victoire, et bonheur ici-bas. Jusqu'au bout, je vais te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. À toi pour mourir pour nous, Seigneur. Et à toi, Jésus, pour toujours. Nanm mwen chante non ou, gran Dye vivan. Ala ou gran, ala ou gran. Oui, cher Seigneur, à toi seul, pour toi seul. Je vais vivre à toi seul, pour toi seul. Ou ka di sa, wi, nan lespri. Di, Seigneur, je vais vivre à toi seul, pour toi seul. Ou mèt di sa, wi. Jezi, mwen vle viv pou ou menm sèl. Mwen vle viv pou ou e pou ou menm sèl. Pa gen ankò. Nanm mwen chante pou ou, Jezi. Wi, chè Senyè, mwen vle viv pou ou, pou twa sèl e pou ou menm sèl. Glwa a Jezi. Kite men w balanse anlè, kriye béni soit l'Éternel. Senyè a di, kote de ou twa reyini nan non l, l ap santi kò l, men l la an espri. E poukisa li la an espri? Pou l beni e sanktifye. Kriye, béni soit l'Éternel. Kriye, vive le sang de Jésus. Kriye, vive le sang de Jésus. Kriye, à Jésus soit la gloire. Kriye, à Jésus soit la gloire. Kriye, à Jésus soit la gloire. Kriye, béni soit l'Éternel. Kriye, béni soit l'Éternel. Et à Jésus soit la gloire. Alléluia. Gloire à Jésus. Nou salye chak moun ki la aswè a dans le nom de Jésus. Nou salye chak moun ki la aswè a dans le nom de Jésus. Gloire à Jésus. E aswè a, nou di Bondye mèsi. Poukisa nou di Bondye mèsi? Paske li fè nou gras ke nou kapab la e nan lè sa a pou jiskaske nou menm tou pou nou kapab kenbe mikwo nan tanp li, nan sal li, jis pou nou pale de li menm. Se pa bon nou bon pou sa. Se yon gras Bondye fè nou, nou kapab la. Malgre aswè a nou wè nou minim, nou pa konn sa k ap pase. Men, N ap pote sa n gen pou n bay la, a la glwa de Dye. Paske Bondye li menm li konn pouki. E sepandan ke nou nan revèy, e pandan nou jwenn revèy, lè nou jwenn revèy, nou jwenn reveye nanm. Yèswa tout moun te la, yo t ap tande, e gen revèy. Poukisa yo met revèy la? Pou nou kapab reveye nanm nou. E sa k fè y ap reveye nanm nou? Paske n ap dòmi. Dirèkteman ou tande sa k rele revèy, sèke w ap dòmi, yo vle reveye w. Bondye beni w legliz la. W ap dòmi, yo vle reveye w. Men kòman pou reveye? Nan espirityalite. Gen de fwa, ou panse ke se paske ou fèmen de grenn zye w ap dòmi, se dòmi sa y ap reveye a. Non. Y ap reveye w nan fon somèy ke ou ye. E aswè a, nou vle fè yon ti rale e sou semèn revèy la. E pou nou menm, lè n ap kontwole, nou wè bi revèy la, se ke yon semèn revèy pou ke pou n debouche nan yon mwason. Lè n jwenn sa ki rele mwason, nou jwenn se rekeyi oubyen ramase. E kisa n ap ramase? E sa n te plante, nou vin ramase. Sepandan, pandan nou jwenn lamwason, nou jwenn rekòt espirityèl, e menm jan tou, nou jwenn rekòt materyèl. E lè n ap fè yon ti kouri pale nan rekòt materyèl la, nou jwenn lamwason e ke nou gen n ap debouche sou li a, ki se dimanch si Dye vle, ki se jou mwason an. Ebyen yo vini pou reveye pèp la, pou fè konprann kisa mwason an ye, nou pral debouche sou li. E pandan ke n ap reveye pèp la, pou yo kapab konprann c'est quoi la moisson, e nou pral debouche sou li a, dans le matérialité, lè nou jwenn lamwason, nou jwenn vin rekeyi e tout sa ke nou te fè pandan 1 an, e pou nou kapab pote yon pòsyon vini nan tanp lan. Bondye beni legliz la. Pou nou pote yon pòsyon vini nan tanp lan. Kisa n ap pote vini nan tanp lan? E nou wè, gen anpil moun, yo konn ap mande Bondye yon travay, yo di, Senyè, si w ban m yon travay, ebyen nan premye mwa travay la, m ap retire yon pòsyon ki gen valè pou m pote vini nan tanp lan, paske sa se siy de remèsiman. Ebyen nou jwenn lamwason ke n ap pale jounen jodi a, nan le materyalite a, nou jwenn ke se pote vini. Bondye beni w wi legliz la. Pote vini nan tanp lan, poukisa? Pou tanp lan kapab gen manje pou kapab ede lòt ki nan bezwen. E dimanch si Dye vle nou pral debouche, nou pral sòti dirèkteman nan jou de la mwason an. Ebyen nou sonje ke ti rale yo t ap fè pandan moman k sot pase yo, yo t ap fè yon kotizasyon, wi, pou n kapab jwenn manje, pou n kapab manje. Anpil moun te reponn. Anfen, e ankò nou te di ke dimanch si Dye vle, pou n te kapab pote yon pòsyon, e anfen, sa w wè k ap gen rete yon pòsyon de valè pou vin onore le non de Dye pou sa Bondye fè pou ou e pandan tout 1 an. E anfen. Men lè n antre nan lespirityalite de la mwason, e nou jwenn mwason an jiska mentnan, lòm poko konn sa k rele mwason. Bondye beni legliz la. E la mwason de lespirityalite ke Jezi Kris ap pale, e Jezi Kris lè nou jwenn la mwason, e dan le materyalite a, nou te jwenn rekeyi oubyen ranmase ofrann, ranmase lajan, ranmase manje pou kay la gen manje. Ebyen, menm jan an tou, dan lespirityalite, mwason an, nou jwenn ke o dènye jou ke Jezi Kris gen mwason pwal ke li pwal fè. E se pandan Jezi Kris t ap pale ak disip li yo nan liv Matye a, Matye chapitre 13, si m pa twonpe, e li t ap pale avèk disip yo, li t ap di disip yo, anpil nan nou ap di, li manke yon tan pou mwason an rive, li manke yon ti tan pou n rekeyi, pou n ranmase rekòt la. Men Jezi Kris di, pou mwen menm mwason an gen deja fèt, kounye a se moun nou bezwen sèlman pou n ranmase rekòt la, paske lè a gentan rive. E semèn pase, sèvitè a t ap trete yon tèm. Jaden an deja an flè. Bondye beni w legliz la. Jaden an deja an flè. Degaje nou pou n pa kite krikèt anvayi jaden an pou pa gate flè a. Paske si flè a gate, rekòt nou te bezwen nou pa jwenn. Bondye beni legliz la. E petèt anpil moun, yo tande sèvitè a touche tèks la, oubyen touche tèm nan, anpil moun ka pa konprann sa. Ebyen, e si jaden an an flè, ou kite cheni, ou kite krikèt, ou kite bèt sovaj antre nan jaden an, ebyen, ou mele rekòt ou te konswa ke ou t ap jwenn nan, se pa li w ap jwenn. Sepandan ke pandan y ap mande pèp la pou reveye yo, e pou n debouche sou la mwason. Sepandan, pandan semèn revèy la, nou te dwe, chaken de nou, pou n t ap mache chache moun ki pa konvèti yo, moun ki enkonvèti yo, moun Satan le dyab te antre pran deja anndan legliz yo, pou n rale yo mennen vini e pou n fè rekòt sa a pou Kris. Bondye beni legliz la wi. E dimanch si Dye vle, se pou n te tande pèp, e pou n te tande e anpil moun pastè a kanpe pou l ap di konsa wi, men rekòt nou te fè pou ane a. Men, gen yon bagay m ap gade. Pandan sa m ap gade a, li fè m tris anpil. E paske m gade travay Bondye a, wi, oubyen legliz Bondye a, olye pou l ogmante, m wè se desann l ap desann. M pa konn sa k ap pase. E petèt anpil moun ka pa wè sa, men mwen menm, m gade sou sa anpil, sou pèp Bondye. Lè m gade m wè legliz Bondye ap desann, m santi m pran kalòt, m santi m pran kou. Se paske tanp Bondye a de jou an jou, se pou n ap rale nanm antre. M pa konprann sa k ap pase. E m ta swete ke pou n kapab mete nou sou pye nou, e antre nan lapriyè ki manke, ann antre nan lapriyè, se tèt ansanm ki manke. Ann chache fason pou n gen sa k rele tèt ansanm, etabli nan mitan nou, pou legliz Bondye a avanse. Olye se desann pou n ap desann. Glwa a Jezi, le Redanmtè. E ann fè yon ti kout pye pou n gade, pou n wè yon ti bagay ke nou wè nan 2 Timote chapitre 3, e n ap li vèsè premye. Aprè sa nou pral fè yon ti kouri pase, nou pa p rete anpil avè w non, n ap fè yon ti kouri pase. E tou nan 2 Timote chapitre 4, le vèsè 6, 7, 8. E nan 2 Timote chapitre 3, le vèsè premye, an kontinye ki di, Sachez que dans le dernier jour, il y aura des temps difficiles. Des temps difficiles. Nou souliye difisil. E nan tan ke n ap viv jounen jodi a, nou gentan wè se menm tan sa a menm Pòl t ap pale avèk Timote. Pandan Pòl ap voye di Timote, e pitit gason m, nan dènye tan yo, Ap gen anpil tan difisil. E lè m di w tan ap difisil, l ap difisil anpil, se yon tan manje dan. Bondye beni legliz la wi. Gade, pa gade sou de twa grenn moun ki la. M ta swete ou menm eseye konprann, tande sa k ap di a, ou menm pou chèche fason pou ranje koze w. Paske o dènye jou, syèl la pa vin chache kantite non. Men l ap chèche kalite. Dans les derniers temps, il y aura des temps difficiles. Li di, car les hommes seront égoïstes. Lòm ap egare, ap djèdjè, stupid. Bondye beni legliz la wi. Lòm ap egare, egoyis, y ap kite Satan le dyab anvayi lespri yo, pran tout ti sa Bondye te met nan yo a, epi pou li menm Satan le dyab pou l mete sa li menm li vle a nan tèt yo. Se legoyis. Paske Satan le dyab kounye a lè m ap kontwole, kèlkefwa pandan m kanpe m ap kontwole nan travay nan travay la m kanpe konsa m ap kontwole epi m fèmen zye m m oblije ap chache yon koneksyon nan syèl. M ap di kèt. M santi ke Satan le dyab gon bagay l ap fè nan mond lan kounye a. Gen anpil moun ka pa ka konprann sa. Lè n gade nou wè lèzotorite yo kanpe leve kont pèp la. Se pa kont legliz sèlman m ka di non, kont pèp, kont nasyon, oubyen kont lemond. Otorite yo, depi yo gen sa k rele otorite nan men yo, yo leve kont tout moun. Men nou menm lè kretyen bouch soti, nou frape plis. Poukisa? Paske nou konn laverite. Sa k fè m di ke e Satan le dyab simen yon lespri. Li, Satan le dyab sa l pli oblije fè, premyèman sa l fè, li pran otorite yo, li twouble lespri yo. Poukisa l oblije twouble lespri otorite yo? Paske sa l met nan tèt otorite yo, depi otorite yo simaye l, depi ou menm ou pa vle, li bloke w. Paske li menm li gen otorite l nan men l. Men m swete ou menm, mete zye w, mete tèt ou sou zepòl ou. Menm lè ke gen tan difisil, menm lè eprèv la di, men avèk Jezi na va rive. Paske ti tan n ap viv sou tè a, li pa anyen devan tan nou gen pou n viv nan syèl la. Bondye beni w legliz la. Li pa anyen devan tan nou gen pou n viv nan syèl la. Sa pa yon pwoblèm si nou te gen pou n te viv 60 an sou tè a, men akoz de bagay difisil yo, nou viv 30 an, nou viv 35 an, enben sa pa yon pwoblèm pou sa, dèske nou rive, nou viv 30 an, men nou rive nou jwenn lavi sa ke Jezi t ap prepare pou nou. Et quand les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphèmes, blasphémateurs, rebelles. Se sa ki pral gen. Pèp la vin rebèl, tèt yo ap di, espesyalman pèp Bondye a. Bondye beni legliz la. Fò n gade pou wè. Nan yon moman n ap viv ki sitèlman difisil, ki pyeje nan monn nan. Nou kapab di nan moman sa n ap viv la, n ap viv nan yon moman pyeje. Menm kote w ap met pye w, ou ap chache kote pou met pye w pou pikan pa pike w. M pa konn nou menm si nou wè sa, mwen menm lè m ap kontwole latè, m wè latè pyeje. M wè latè pyeje, ou menm ki dakò pou swiv Kris, degaje w, kwa Kris te di w pran met sou do w la, degaje w pou pote l paske Pyè menm di konsa ke nou menm lè kretyen, dèske n ap chèche fason pou n viv selon la volonte de Dye, bagay yo ap difisil pou nou. Ènmi ap leve kont nou e y ap leve tankou lyon pou devore nou. Men m swete ke nou menm k ap sèvi Bondye, e mete gason sou nou, paske moman difisil ke n ap travèse yo, e lè ou panse ke y ap kouri, e m pral di w yon bagay, ou wè moman difisil la, nou mèt fè sa nou vle, l ap rive sou tè a, paske Labib ekri deja. Paske sa Labib di a obligatwaman fò l akonpli. Bondye beni w legliz la. Sèlman nou menm lè kretyen k ap sèvi Bondye ki konn laverite, nou dwe mete tèt nou sou zepòl nou e pou n fikse zye nou vè lesyèl. Menm jan avèk apot Pòl ki te di, si m pa twonpe nan 1 Korentyen chapitre 9 vèsè 27 konsa, si m pa twonpe, li di konsa ke l ap goumen. Men li p ap tire kout pwen dan lè, li p ap tire kout pwen ak lonbraj li, men li kenbe kò l kout. Li bay yon prensip sevè. Tande byen wi, li bay yon prensip sevè. Tout sa k parèt devan l, li choute yo. Epi li bay kò l yon prensip sevè, epi pou l avanse vè lavan jis pou kisa? Pou l kapab rive kote l gen pou l rive a, paske li pa ta vle o dènye jou, pandan li menm k ap preche levanjil la, pou yo di yo pa konnen. Bondye beni w legliz la. Seront ingrats, irreligieux, hein, insensibles, hein, tout bagay sa yo ap gen nan lòm. Tout bagay sa yo. Y ap trèt, enpòte, anfle dògèy, aimer le plaisir plus que Dieu. Se sa lòm pral ye o dènye jou yo. Lòm ap oblije plis renmen, plis renmen plezi olye de travay Bondye, olye de sèvi Bondye, olye de pase yon ti tan, yon moman dans la communication avec Dieu. Lòm ap plis renmen plezi ke tout bagay sa yo. Li di, ayant l'apparence de la piété. Tande byen wi mezanmi. Ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force. M ta renmen si gon moun ki konn li kreyòl, li l paske byen petèt ou konnen gen anpil moun la ke an Ayiti yo, yo pa t lekòl an Ayiti, gen bagay byen petèt yo ka pa ka konprann. Li vèsè, li vèsè sa pou mwen silvouplè. Le vèsè 4 la. Vèsè 4 la, li pou mwen an kreyòl. Nou poko, pa gen moun ki jwenn li? Kote m li kreyòl la? Chapitre 3, le chapitre 3, le verset 4. 1 Timothée 3, le verset 4. Hein? Vèsè 4 la, wi. Ok, vèsè 5 la, n ale pou mwen. Wè. Tande byen, wi. Anndan legliz Bondye a, se yon bagay m te toujou konn di, nou pa dwe gade sou laparans de lòm. Bondye beni w legliz la. Nou pa dwe gade sou bèl vizaj, oubyen sou bèl vès, sou bèl tchakarann, oubyen sou bèl soulye. Ou wè frè a parèt oubyen sè a parèt devan ansanm avèk ou. Tande byen sa Bib la di. Li di y ap gen laparans de la pyète. Bondye beni w legliz la. Y ap gen aparans yo ap fè fantadi se moun k ap viv dwat. Bondye beni legliz la. M pa konn si n ap eseye konprann sa k ap di a. Men, yo p ap kwè vre nan pouvwa Bondye a. Konbyen moun nou wè ki konn andan legliz ap preche levanjil dans les dimensions de l'évangile epi kap fè tout kalite zak malonèt deyò a? Hein? L'apparence de la pièté se ke yo parèt devan w tankou yon moun kap viv dwat. Bèl vès yo sou yo. Epi lè w tande yo pran mikwo a, gade, yo pa menm kòmsi menm yo pa ka moute chè a, yo pa menm ka kenbe mikwo a. C'est l'apparence de la pièté. Men ke yo lwen, yo pa kwè nan pouvwa Mèt la vre. Epi tou, y aji ap anseye pèp wi. Bondye beni w legliz la. M sonje sèvitè a te di, sa pa enpeche pou w lidè. Pou w pastè, pou w son plat amè. Bondye, Bondye beni legliz la. Se ke laparans de la pyète a, sa di vizaj k ap parèt devan w la, bote a wi, k ap parèt devan w lan. Jan w wè l ap mache a, jan l parèt devan w lan, epi l gen tèks biblik li kòman pou l vin venk ou. Men li pa kwè dans la puissance de Dieu vre. Epi se sa k fè tou, w ap gade ojoudwi. Partout dans le monde, sou televizyon, sou radyo, sou Facebook, sou YouTube, w ap gade des hommes k ap preche levanjil. Epi pou tande kalite zak malonèt y ap fè. W a sezi wè yon pastè gen 10 an, 20 an ap kondwi yon legliz ki gen anviwon 200, 300, 400 moun. Epi pou tande konsa ke 3 jèn fi gwòs pou li anndan legliz la. Hein? Bondye beni w legliz la. Hein? Di m non. Se sa k rele laparans lan wi. Bondye beni w legliz la. Yo gen laparans de la pyète, men lapyète a pa anndan yo. Bondye beni w legliz la. Se ke yo gen laparans, yo parèt devan w, yo fè kòmsi se yon moun k ap viv dwat, men. Bondye beni legliz la. E petèt ke nou ka pa ka fin konprann sa k ap di a. M ta swete w mete zòrèy ou alekout lè pawòl de Dye ap pale pou w ka konprann kèk bagay. Jèn fi, tande, konn sa m ap di w? Mande Bondye gras pou l ouvri zye nou. Lè jèn ti gason an parèt devan nou, nou mèt wè l ap sèvi Bondye, nou mèt wè l ap mete ajenou, ap priye tout bon vre. Li gen pawòl nou wè l parèt devan nou lage nan zòrèy nou kou avè l. Nou tande m? Nou tande m? Li gen bagay nou tande l parèt nan zòrèy nou, li lage kou avè l. Levanjil poko travèse l vre. Bon, Bondye beni w legliz la. Ki bagay ou wè yon moun, yon moun ou di, wi ki di k ap sèvi Bondye, parèt devan w li di, chase di w tonbe djab. E l'apparence de la piété. Men, anfen, ebyen moun sa yo a, yo p ap ka parèt devan Bondye. M pral fè yon touche yon bagay ansanm avèk ou nan 2 Timote 4 la, le vèsè 6, 7, 8 la. Pandan apot Pòl ap pote, tande byen wi, met zòrèy alekoup wi silvouplè. Pandan apot Pòl ap pòte legzòtasyon pou Timote, ap louvri zye Timote sou lapawòl de Dye, kòman l dwe sèvi Bondye, kòman l dwe detekte magouyè k nan mitan yo. Tande byen legliz la, kòman l dwe abòde yo. Epi Pòl rive nan moman, dènye moman l kounye a, dènye moman l kounye a, bagay la vin mele nan men l. Kounye a la, wè si sa l vin di dans le verset 4, chapit 4 la, wè sa l di? Li di konsa, car pour moi, je sais déjà délibération et le moment de mon départ approché. Bondye beni legliz la. Pòl fin louvri zye Timote, fin louvri zye pèp la an Tesalonik, an Efèz, tout kote l pase. Li menm li wè ke travay ke l t ap fè a, se yon travay li wè ke kanmenm li mete anpil moun sou men yo. Li wè ke kounye a li pral deplase, men kanmenm li gen elèv li dèyè ki pou mete pèp li, ki pou mete pèp la sou men yo. Epi li rive kote, li di konsa, li di konsa, j'ai combattu. Bondye beni legliz la. Lè l fin mete pèp la an plonb, wi. Kounye a moman depa l rive. M pral fè w konprann yon bagay. Pandan Pòl ap di koze sa a, li gon bagay ki, m santi Pòl gon bagay ki anvlope l. Li di konsa ke, j'ai combattu le bon combat. Sèke li rive nan dènye moman l kounye a pou yo livre l amò. Bondye beni legliz la. E se sa k fè m di w konsa ke nan dènye moman yo, tan pral difisil. W ap gade y ap pran kretyen yo, y ap mare yo pou kòz la parole de Dieu. Pandan Pòl rive nan dènye moman l, li di konsa, li di Timote, li fin egzòte Timote, li fin montre Timote wout la kòman pou l ale. Li di, gade, gade kounye a, j'ai combattu le bon combat. J'ai achevé la course. J'ai gardé ma foi. Bondye beni legliz la. Èske nenpòt moun anndan legliz la ka di, gloire à Jésus? Èske nenpòt nan nou ka di l, Amen, gloire à ton nom? Èske nenpòt nan nou ka kanpe? Amen, nan dènye jou a, lè yo pran nou, y ap sakaye nou. W ap gade, wè Pòl, yo pran Pòl, Pòl pral nan yon misyon, yon kote. Lè Pòl rive lòt kote la, fè la desann. Frè a pran kò l, li mare kò l, li woule atè a. Li di Pòl, men sa k pral pase w, kote w prale a. M ap di w m prale. Pòl di, dèske se travay Bondye m ap fè, menm lè sa koute m lanmò, m prale. Lè dènye moman depa pral rive, Pòl di, j'ai combattu le bon combat. Amen. J'ai achevé la course. J'ai gardé ma foi. Désormais, Bondye beni w legliz la. Èske nenpòt nan nou ka di l? Sepandan ke n ap preche levanjil, èske lè moman pa nou an rive, se yon bagay pou n oblije ap chache fason? Se yon bagay pou n oblije ap chache viv dans la pureté, dans la sanctification, dans la pureté, pou n mande Kris pou pirifye nou, pou n sèvi Bondye. J'ai combattu le combat. Li di, désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge. Le juste juge me la donnera dans ce jour-là. Et non seulement à moi, mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. Jounen jodi a, se levanjil sa wi Pòl t ap preche. Bagay pa t dous nan men Pòl non. Bagay yo pa t janm dous nan men Pòl. Li pa t dous nan men Pyè. Li pa t dous nan men mesye yo. Èske l ka dous nan men m? O dènye jou a, se pou n ka gen pawòl sa nan bouch nou. J'ai combattu le bon combat. Ma couronne de vie, ma couronne de justice m'est réservée. Se levanjil. Li pa lè pou n ap pase ti lwil sou tèt pèp. Men èske pèp la konprann quelle est la nature de l'évangile? Kòman yo dwe sèvi Bondye? Kòman yo dwe mache pou yo jwenn sa ki rele la présence de Dieu? Se yon bagay m toujou ap di. E si legliz dakò pou viv dans la sanctification, pandan n ap adore Kris, pandan nou nan adorasyon la, se pandan adoratè a sou mikwo l la, mizisyen yo ap teke nòt, epi dèzòm de Dye an koneksyon nan kat kwen tanp lan. Se pou gen moun ki soti deyò, ki kanpe deyò, payen, ki parèt anndan, vin met ajenou, vin konvèti. la m ap tann nan levanjil la. Men non pa vin voye moute. Non, pa gen sa nan levanjil. Lè a rive pou levanjil la preche dans les dimensions de l'évangile. Wi, se sa, se levanjil. Sa vle di ke pral bay machin, bal moto, tout sa ladan l ou ka gen. Ou ka gen bèl kay, ou ka menm rive gen avyon. Men chèche premyèman le wayòm e la jistis de Dye. Epi o dènye jou pa nou, na va di, couronne de justice m'est réservée. Se ke li gen fwa, li wè konba l konba, li konba yon bon konba. Li pa pè di yo mèt rache l, li konnen ke li prale nan bra Kris. Kanpe m ap preche levanjil. M ap ansenye nou kòman pou sèvi Bondye. O dènye jou, pou Kris la di m mete m deyò. An legliz la. An legliz la. An legliz la. Èske se sa? Èske se sa? Jèn fi, jèn gason, mesye marye, madan marye, swete m chèche la prezans de Dye. San la prezans de Dye, nou pa ka fè anyen. E lè legliz la dakò pou ini dan linyon, pou nou lè konprann lòt, ansanm di a, payen ap pase deyò a, prezans Bondye ap sezi l desann. Gon frè k al vann fanmiy li. Lè l fin vann fanmiy li, pou yo bay kòb, yo bay kòb la ale. Lè l rive, moman rive kounye a pou dyab la voye chache fanmiy lan. Premye fanmiy lan se yon fanmiy ki te konekte nan la prezans de Dye. Premye jou rive, y ap entèpele fanmiy lan, yo jwenn de men fanmiy lan anlè. Yeah. Dezyèm jou, yo entèpele papa, manman, frè, sè, men anlè. Devan le trône de la grâce. Gen bagay ki poko ka travèse monn sa. Bondye beni w legliz la. E depi w ap viv nan inyorans, ou mèt tè w t ap ranpli. Dyab ap pran w. Bondye beni w legliz la. Depi w ap viv nan inyorans, ou mèt tè w t ap ranpli pitit dyab wi. Ou mèt tè w t ap fè syèl la desann tè a. Depi w ap viv nan salte, pitit dyab wi. Depi w ap viv nan bay manti, nan fònikasyon, pitit dyab wi. Ou mèt tè w t ap ranpli. Di ankò. Ou mèt tè w t ap ranpli. Rale syèl la met atè. Depi w wè ke ou nan fònikasyon, ou nan ap souse dwèt, ap voye ti pawòl dous. Se pitit dyab. Le jour de la moisson l ap rive. E lè l rive sou nou, son bagay pou nou di, èske y ap mete nou nan bò moun ki jis yo? Èske y ap mete nou nan bò moun ki dwat yo? Sa la maturité de levanjil. Levanjil la pa dous. Ou mèt wè w t ap manje, ou wè w t ap bwè, levanjil la pa dous. Rekonpans levanjil la dous. Poukisa m di rekonpans levanjil la dous? Lè m rive nan syèl la, pou m pwostène menm jan avèk zanj yo devan le trône de Dieu, pou m ap viv yon vi ki p ap janm fini. Se ma rekonpans. E sa m ap rejwi. Mwen te gen avyon, batiman, depi w pa fè la volonte de Dieu, ou pa anyen. Paske pou fè la volonte de Dieu, levanjil pa dous. Ban m di w yon bagay, m ap fini avè w. Nou fè 3 semèn. Pafwa Danis, tanzantan nou toujou konn pase vin pase de twa jou nou la, semèn nou la vin nan lapriyè. Nou fè 3 semèn, 4 semèn, nou pa janm vini. Gen yon fwa m epi m di frè Danis, nou pa ka rete konsa n ap gade non, ann antre dan lapriyè. M vini la m fè 3 jou mwen menm sèl. M kite 3 jou pase, m di frè Danis, apre m fin fè 3 jou a, m santi nou ta dwe antre dan lapriyè. Epi frè Danis di m, ebyen nou pral nan lapriyè. Ebyen premye jou nou demare machin nou an la, lè l rive minwi la, nou mennen yon batay la, m pa konn kot batay la soti. Tande byen, Lè m te kouche 3 semèn, m pa t janm mennen ankò nan batay sa. Ebyen, dirèkteman machin nan debake, voum, dyab la leve kanpe. Legliz, m pral fè w konprann yon bagay. Ou wè lè w dakò pou sèvi Bondye, bagay la pa ka dous pou ou jamè. Paske gen kote ou pral kòmanse atake, dyab ap leve kont ou. Ou wè sezi, wè, depi w gade konsa ou te konn fè 5 minit priyè, ou wè w ka fè 10, ou rive nan 15. Kòmanse pran nan Bondye. Kòmanse antre nan li Labib. Kòmanse konprann Bondye. Depi w rive nan 20, bagay la kòmanse chanje nan men w. Si w te konn moun voye ti ravèt dèyè w, se pa ravèt y ap voye ankò. Yo pral voye chat. Lè w kòmanse pase nan dimansyon, yo p ap voye chat ankò non, yo pral voye chen. Lè w kòmanse pase nan dimansyon, yo p ap voye chen, yo pral voye bourik, chwal. Lè w rive nan pase nan ti moman, nan dimansyon, yo pral voye bèf. Gen moman ki rive kounye a, se lyon. E gen kote ki rive, se Lisifè menm k ap leve kont ou. E kòman w ap fè nan dènye jou sa? Hein? Ou pral rele pastè? Bondye beni w legliz la. Ou pral rele frè Benjamin? Ou pral rele frè Edney? M pral rele frè Mackendy? Non! Se degaje m pou m mete zam pa m anndan m. Lè m gen zam anndan m, lè m konprann Bondye, m ap ede lòt konprann Bondye. E de jou an jou, de jou an jou, levanjil ap avanse, legliz la ap antre plis dan lè dimansyon. E dirèkteman ou wè, ou menm w ap fè tout vye bagay ou nan mitan an, se kou w ap bay legliz la. Se kou w ap bay legliz la. Frè m, sè m, levanjil la pa dous. Lè Pòl te di pawòl sa a, nan dènye moman l, wi, yo pral met rach sou li. Rach la gentan leve. Li di, Pòl gade, li di konsa, li voye syèl gade lesyèl, li mete tablo lavi l devan l. Bondye beni w legliz la. Se sa pou w fè wi. Mete la pou tablo. M pral moutre w yon bagay. Chak swa anvan w al dòmi, fè yon chita. Epi mete tablo lavi w devan w. Pandan w fin met tablo lavi w devan w, atravè jan w wè lavi w trase a, prezante priyè w konsa devan Bondye. Tande. Jan w wè lavi w trase a, si se gras w a mande Bondye, mande Bondye gras. Epi sa w ap fè a tout, pa kontinye fè l. Bondye beni w legliz la. Rale tablo lavi w mete devan w. Pandan Pòl rale tablo lavi l mete devan l, li di, A, m p ap fin pase yon lòt tan ankò non, paske jan m wè bagay sa ye a, m deja ale. Bondye beni w legliz la. M deja ale, ebyen, Timote, m lage batay la nan men w. Bondye beni w legliz la. Ebyen, kounye a tou menm jan tou, se pou legliz la. Pastè se li menm k ap kondwi nou. Si demen si Dye vle, Dye ta fè apèl a li, se pou l gen dèzòm ki leve kanpe. Si mwen menm ki kanpe jodi a, m ap preche levanjil, se pou gen yon lòt ki pran plas mwen. Si frè Edne te konn kanpe, li ap preche levanjil, frè Edne ale, Dye fè apèl a li, enben se pou gen yon lòt ki kanpe, ki pran plas li. Poukisa? Paske nou te dakò, nou te tande levanjil la. Epi, de pa pa m rive, men ou menm ou dèyè toujou. Ann kontinye anseye lòt yo. Men se pa lè pou n ap jwe nan levanjil ankò. Se pa lè pou n ap jwe nan levanjil ankò. Lè a rive, lè mwason an rive. Swete chak moun k ap sèvi Bondye pa pran sa a la lejè. Sèvi Bondye pa bagay ki jwèt. Sèvi Bondye pa bagay ki jwèt ankò. Si w panse ke se yon jwèt li ye, o dènye jou a wè sa. Bondye beni w. Si w panse se yon jwèt li ye, m di w, O dènye jou a wè sa. Si w panse se vin chita la sèlman se li ki levanjil la, o dènye jou a wè sa. Yon sèl bagay m toujou di, sove m, si m sove se pa ou k sove. E si w sove se pa mwen ki sove. Degaje w. Pandan w ap tande entèl, pandan w ap tande entèl makònen levanjil la, si w santi ke ou manke yon fòs, toujou mande yon lòt, ede m, ede m, ede m. Moun ki anvi fè levanjil la konn sak pase lap vin legliz kayel nan menl plim li nan menl li gon bagay li tande li sispèk li ka bliyel li makel lèl santi li antrave li rale liv li li rale kayel li gadel li di map pran kouraj la paske m sonje entèl tap preche tèl lè li te di yon tèl bagay ki si tèlman son bagay ki fò m pat ka kitel ale kenbel ebyen avèk sa map pran kouraj lè map baw konsèy sa se paske m te konn fè yo paske m konn fèl. Se sak fè m di w sa, levanjil la pa fasil. Degaje w o dènye jou. Menm jan Pòl di, se pa pou li menm sèl, men se pou tout moun ki dakò, ki mennen menm konba pa l la. Ki. ki sakrifye kò l. Li pa kite bagay mond lan pote l ale. Li pa kite manje. Anpil moun vin travay, vin lakay Bondye, yo vin dèyè manje lakay Bondye. Yo di Bondye, aswè a m pa gen manje. Bondye ap voye manje pou ou. E pa dèyè manje ou vini. W ap manje pou atò ou mouri. Men, apasyèl. Bondye beni w legliz la. Apasyèl. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w.